Men, mwen poze nou kesyon. Anpil nan nou di, m te dwe di konsa se Mikaben k ap mouri, oubyen m te dwe di konsa, lè m te di un agneau donnera sa vie en holocauste. Se pa nenpòt agneau non, se yon agneau ki gen sekrè deta nan men l. Nou te vle pou m te di Jovenel, tande byen, m se avoka de pwofesyon. Mwen konnen lè w fè sitasyon, lè w lonmen non moun, ki pèn, ki sanksyon lalwa prevwa pou ou. M pa kwè m te anba ban lè m t ap fè dwa Gonayiv. E pa paske m ap ba ou pwofesi pou m kanpe pou m di wi! Mikaben pral mouri! Non monchè. E sa k fè jodi a m ap konseye yon pakèt zanmi k ap lanse dè pwofesi. Pa site non moun. Paske lè w site non moun nan, moun nan ka fè dè pouswit jidisyè. Fanmi moun nan. Li ka fè dè pouswit jidisyè kont ou. Mwen menm m pa vle nou pran nan cho. E la parole s'intitule Mon peuple périt parce qu'il lui manque de la news universelle. Cela signifie, e konnen nou pa konnen. Si nou te konnen kisa lalwa, kisa lajistis prevwa pou nou, fanmi moun nan ka tèlman pouswiv nou, nou ka al vann tout tè n gen andeyò. Popolo ta pa Si nou gen, Venerab, etan done se yon gran, e se si Lyonel tou, se yon frè ki fè pati de grand fanmi lan, e se si se zanmi w. Mwen panse lè antite a ba w data, li ba w pwofesi a, e se si l fè w wè kiyès. Èske ou menm, antanke zanmi papa Mika, ou pa t pataje sa avè l? E se yon pwofesi mwen lanse an janvye 2022. M te nan radyo Mega, nan yon emisyon ke m fè ki se Volta. Pa bliye, de janvye a oktòb, m pa sonje bagay konsa. Jodi a, jodi a, pou listwa e pou laverite, gen yon bagay m ap di pèp la. Èske nou konn kiyès ki fè m sonje ke m te di sa? Roseline Benjamin, manman Mika. Ah bon? Se Roseline Benjamin, manman Mika, ki di Lionel Benjamin, mon ami, mon frère. Lionel, Lova te predi sa wi. Lova te di sa wi. Lionel rele m, Lionel di Lova. Apa w te predi, apa w te predi lanmò Mika a? M di Lionel, mwen m pa sonje non, kilè? Se di monchè an janvye. Ebyen, rapidman lè m gade sou rezo sosyo a, e pa mwen ki met videyo a deyò. Se fanatik, oditè, entènot ki lage l. Mwen menm m pa, bon mwen m bliye bagay konsa. M pa sonje sa paske, sof ke m te di fen dane a, gon etwal, tande byen wi, e m pa pale de moun non, paske mwen menm m se yon nèg ki trè pridan nan pwofesi m yo. Mwen, m pale non, m pale de, m pale nan sans, nan figi de stil alegorik, nan figi de stil retorik. Mwen di gon etwal k ap file e l ap soti nan mond mizikal la. Li p ap malad non, sibitman l ap mouri. Woodline Toussaint. Èske kounye a la, se ou wè ou pa wè, ou pa konnen non moun nan reyèlman oubyen se vle ou pa vle di l vre? Epi poukisa pa t gon bagay ki te fèt pou sa pa fèt? Kòmsi pou l pa mouri, poukisa pa gon bagay ki M ap reponn ou wi. Aktyèlman la, kote Mika ye a, li ere. Li byen, li byen anpil. Non, tout frè se sa l ap Ah non, monchè. Sa se yon gwo deklarasyon fè la wi. Pito tout moun mouri. Non, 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 li ere. Ah bon? Ah, se sa manje, l ap byen bwè. Li ere. Madanm li avè l tout bagay. Kòman ou eksplike, kòman ou eksplike sa? Kòman ou eksplike sa? Mika p ap janm retounen nan plan. Tande byen. Sa m ap di a la nan dimansyon. Tande, sa m ap di a la, sa m ap di a la. M konnen gon pakèt moun ki pral voye monte. Sa m ap di a la, si w pa gon dimansyon mistik, ezoterik, ou pa konprann li non. Ann ale, ann ale, kòman ou eksplike Mika ere? Mika p ap janm reenkane antanke òm ankò. Ah bon? Mika, Mika, Mika tou devni anj. Oh! E sa m ap di a, tande byen. Papa Mika di l menm. Papa Mika, papa, papa, Alò tout sa pwofèt la t ap fè, e te blag. Papa Mika, Papa Mika vwayaje dimanch. Nan samdi, m te lakay Lyonel, m fè 5 èdtan a Lyonel. N ap bay blag, n ap pale. Pa bliye, lè w moun wè Lyonel Benjamin, e pa, e pa, e pa w egare, e pa w pwofàn, Lyonel s on òm mistik. Pa gade, se mwen ap de Noël, non, e pa sa pou w wè. Lyonel, Lyonel s on òm mistik li ye. Jodi a, mesye, nou mechan anpil. M wè nou rete sou rezo sosyo ap voye monte. Èske nou wè m janm bay entèvyou sou Mika a? Jamè. Non. Di w konn poukisa? Lè mwen a Lyonel nou chita, n ap gade moun k ap voye monte sou rezo, n ap akize moun, n ap di e moun ki manje Mika, n ap di yon pakèt bagay, n ap pale sa n pa konnen. Ah bon? Ou panse Michael Benjamin, pitit Lyonel Benjamin, pou vèditè latè ta manje l, lè konsa, t ap gen yon grenn moun nan fanmi l? Yonel byen souche wi, Yonel gen tout òm mistik yo otou de li wi. Bon, menm lè Yonel pa ta vle fè anyen, Yonel gen tout òm mistik yo otou de li. E sa k fè jodi a, tande, stop sa. Nou ekri nou di se Yonel ki pale, Yonel pa pale. Yonel pa janm di se moun ki fè, se moun ki non, jamè. Mika ere kote li ye a. Kisa w di la a? Paske Mika ap viv les béatitudes de l'espace. Mika ap viv. Lam Mika voit le soleil. Lam Mika gentan nan senkyèm dimansyon an. Ah bon? Ok? C'est le dimension de l'éternité. Ben lè yo di nou pral nan syèl la. Jan w pale la kòmsi se yon pwomosyon pou nou mèt mouri. Ou pa ka mouri. Sonje m di w sa. Moun pa mouri konsa. Tande byen. Sonje m di w moun pa mouri konsa. Lamò se yon pwosesis menm jan w pral dèyè yon viza anbasad amerikèn. Moun pa mouri konsa. Bon, dezyèm kesyon m nan, ou pale, ou pale, eskize mwa, eskize. Non, li poko reponn dezyèm kesyon m nan. Dezyèm kesyon. Kisa ki fè yo pa t kanpe sa kòmsi pa lakoz li mouri? Non men atansyon, tande. La mort c'est le prolongement de la vie. Ah, ok. Kisa w di la? Le prolongement de la vie. Èske w vle al nan syèl, Blaze? Mwen menm? M pa konnen. Mouri pou l ta mouri. Non, ou vle al nan syèl? M pa konnen. Bien sûr. Èske gen al nan syèl? Non men, ou pa ka nan elikoptè. Ou pa ka al nan elikoptè. Se mouri pou mouri. Mouri pou mouri. Ok. Le jou fèt, l'ange de la mort, les anges du destin, yo gen yon dokiman nan men yo ki gen dat chak moun prale. Mezanmi! Chak moun ap fè le grand voyage. Ah bon? Wi. Sa di pa gen moun ki mouri pa au hasard? Non. Il y a ce qu'on appelle gen la mort subite. Wi. La mort subite la, pa egzanp, tande byen wi, ou ka nan yon djòb la, Nèg la bezwen plas, nèg la bezwen plas ou. Yo gen dat Ricardo. Ou pa kwè anyen. Ou pa kwè anyen. Ou pa kwè nan anyen. Enben, kòm ou pa gen okenn fòs k ap pwoteje w, dayè, antite k avè w yo, ou pa ankadre yo, ou pa amonize w avè l. Nèg la gen dwa ba w lanmen monte la yon ti kout poud. Ou pase. Ou pase. Sa se lamò sibit. Men, il existe aussi, tande byen wi, gon dat presiz, e les anges de la mort, pa egzanp, les anges ki reji pa la planèt Saturne, ki gen chèf yo, ki se Anubis, ki responsab, e sa k fè tou, ou ka fè yon rityèl o nevyèm degre, ou wè jan w ap mouri, ou negosye mò a. Ok. Jodi a gen de nèg, jodi a gen de nèg ou wè gen kòb. Sa m ap di a tabou wi. Lage l, lage l. M pa ta dwe di l. Non, ou oblije di l. Ou nan Gen de nèg ou wè gen kòb. Tout ti detay. Nan biznis, nan biznis nèg la chak ane yon moun mouri. Yeah, nou, Mesye Toussaint, ou di yon bagay ki trè enpòtan. Lazè, ou pa tande sa m di a non? M pa tande non. Ah non, men gade, pa fè l pè la. Gen de nèg ou wè gen kòb. Nèg la gen plizyè biznis. Wi. Ou nan biznis nèg la, w ap pran, w ap vòlè. W ap, li pa janm di w anyen. Bon, dayè, li mete w nan pozisyon menm pou vòlè. Men ou pral, w ap pase. Chak ane yon moun mouri. Yeah. Ay konsa l negosye. Ou wè si w mò moun sa yo, moun sa li menm, li rejenere vi l. Si w mò moun sa yo, e sa k fè? Jodi a moun k ap pede ranmase bagay nan lari, Mò son mò an vakans ou ye. Ah bon? Gen tretman ou fè pou moun. DG tou ap lage kòb nan lakou a wi. Ah, eben, DG kon bagay dèyè tèt li. L ap rejenere vi l. Venerab, ou di yon bagay ki fò. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen eseye konprann si se sa w vle di, Venerab. Sa vle di w gen de moun ki kapab pase de vi a lanmò pou ogmante lavi yon lòt moun? Wi. Tande byen! Jodi a m ap site 2 non e m retire chapo m byen ba devan moun sa yo. Le vénérable maître, le feu Wilner Fleurima, mon maître. Le vénérable maître, tande byen wi, André Charpentier. Nèg sa yo, nèg lè yo t ap fè mirak, yo pa la ankò non. Men konesans yo demere atravè mwen menm. Fleurima te fè yon gwo dezòd tou fè E de nèg, lè y ap fè trètman pou moun, Nèg la gen dwa pran 1117 dola. Pandan li mete moun nan nan senotaf la, li mete moun nan kouche nan sakofaj la, li benyen moun nan lajan an. Li fè transplantasyon maladi a. Li met lajan an nan yon sachè. Li depoze l. Li lage l nan yon kafou. Al manje sa. Venerab. Tande! Sa m ap ba w la la, e pa se m gen prèv wi. Kite l fini. Si se yon jèn moun ki jwenn kòb sa, tout rès tan pou moun sa ta viv la, se malad sa k ap viv li. Kèt, men ou panse kòb atè ankò. Venerab, Venerab, m kòmanse flou, men m vle konprann. Venerab, m konn tande lè m ap grandi, yo di yo fè tèl moun pase pran lanmò tèl moun. Wi fèt. Se posib. Yon moun konn malad, ou menm nan kè sansib ou, nan bon moun ou, ou pral wè maladi, ou pral wè moun, ebyen yo monte yon chèz. Yo monte yon chèz pou ou, ou chita sou chèz la, ebyen maladi ki te sou moun nan antre sou ou. Otomatik. Yo fè chanjman. Se sa ki di lè ou rive kay moun ou pa prese chita. Non men, tande, men tout sa yo se prensip pou gen. Gen de moun ki rive kay moun, se sou tab la l kouri ale wi. Jodi a, l ap pale de lanmò, men jodi a m ap tou bay, m ap tou bay jenès la. Paske jodi a nou mouri anpil pou ou konn sa k fè sa? Nou pa gen prensip. Prensip vital la nou pa genyen l. Anpil nan nou, paran nou lage nou nan savann nan e nou je e nou granmoun tèt nou. Jodi a anpil nan nou, nou tèlman renmen al manje nan fèt ka moun. Ou konprann? Lè yon moun ap fè fèt, nou pote boure. Atansyon. Gen gwo danje nan mache manje, mache manje nan fèt ka moun.